bagay sa ye la menm, m ta renmen konnen sa l ye. Ooh, Bondye sèl ki konnen. Moun nan jwenn ou sou Facebook, l ap ba w bèl pawòl. Oke, ou menm ou kwè nan bèl pawòl, w asepte ansanm avè l. Men kounye a l fèmen w anndan yon kay, li menm ki pou al fè makèt, li menm ki pou fè tout bagay, ou menm se leve chak jou, ret la, fèmen anndan kay la, fè manje ba li. M pa ka konprann sa bagay sa ye mwen menm. M gon plan pou li. M konn kisa, m konn kisa m pral fè. Ok. Ok. Misye panse m pa t ap ka soti. M pral moutre l yon bagay. M pral moutre l kiyès ki fanm Miragwàn nan. M pral tcheke nèg mwen yo nan baz la la mesye. M kwè m pa ta jwenn nèg yo anba la menn. Nèg yo pap pa chita nan baz la. E tizè yo ye. Ey! Cheri, vin pale w. Kot pou m pase? Men baryè a isi, ou mèt pase la, silvouplè. Avan tou, bonswa wi. Bonswa. Ou janti wi paske m rele w men ou vini kanmenm. Pa gen pwoblèm. Ou pa konnen kisa pou m fè w, jis m rele w, ou rive kote m. Mèsi kanmenm. Ok, se yon tank gaz mwen gen la pou vann, m pa konnen si w t ap an mezi pou w achte l. Kòb ou mwen. Bon, li a tout gaz wi, se 150 reais m ap ka ba ou. Bon, m pa gen 150 reais la non, m gen 60 reais, m pa konn si l ap bon. 60 la p ap bon mwen. Enben, m ap met 10 sou li, sèl 70 reais la m genyen. Ou pa konn fè l a 80 non. 70 la m genyen. Oh, gadon nèg mesye. Nèg ki kote w ye? Ah, m pa bezwen di w madam, 70 m genyen. Ebyen dakò, pa gen pwoblèm non. Bon, mwen tou leve l, genlè lou. Wi. Men, pa byen kontwole l, li tou kont. Wi, dakò, mèsi anpil. Ok. Trè janti de ta pa. Men, pa gen pwoblèm non. Dakò. Ou kwè sa se 10 riyal sa kont pou m peye bis la? Poko ale, poko ale, met sa atè toujou. M gen de twa grenn jeans anndan la. M pa konnen si w gen lanmou toujou. Jeans fi oubyen gason? Oh, oubyen gason e jeans fi, si yo te fi tou. Ou pa gen madanm, ou ta pote yo pou madanm ou. Tout ladann. Enben pran mwen non. Se alò kèk de sou sa ta fè se ka mari gen dwa pa la mesye. Se moun k ap alò sou Facebook nèg sa k pa fanm sa. Nan bagay mwen mete yo. Men konbyen w mande pou kat sa la? Sa m ta mande la? M pa anpil kòb la tou non, 30 riyal m gen kòm m te achte sa pou 70 m gen 30 la. 30 pap bon, mèt ban m 50. 30 m gen, a di w ap gen 100 riyal nan men m. M panse 100 riyal la ka. Non, 30 pap bon, ban m 50. Sèl 30 la m gen. 4 grenn jeans m ba w la wi, 50 pou bon. Men kòm, bon, ou konn mèt di kòm se kado fè m kado, ou konprann, paske m pa gen plis. Ay se kote yon moun ta prale la, m ta pot 100 riyal la ba li, pou wè m bagay, men sa e 30 riyal li ye. Ebyen dakò, pa gen pwoblèm. Ebyen ok. Pran bagay mwen mete l silteplè. Ok. Kounya kòb mwen la, yo panse fanm Facebook konn sòt, si m gen lajan m nan menm, ale l ye tonton, n a wè yon tan ankò. Ale. Gade Top Juno mesye, depi w wè misye poze la, kèk ti grenn misye ap veye la. M pral rankontre misye, sa k genyen an fò m konnen l atis. Konn sa k genyen atis. Top Juno sa k genyen Yo Big Man, Big Man sa k ap fèt la frè pa m? Anfòm men. Ou konnen papa nèg poze wi frè. Bon la, yon ti grenn w ap veye la. Ah monchè fè pa di m te konnen papa men. Ti grenn m ap bouskile nan lari a la frè, ou konnen mwen oblije mèt la. Sou Facebook ou ye la wi. Li menm li ye. Gade yon ti grenn men. Fè pa di w te konnen papa e li li ye papa men. Ou renmen a manzè men. Monchè m renmen a manzè. Ou renmen foto bagay deja. Tout bagay nòmal. Tout bagay nòmal. Chè fanm sa yo m tèlman pè yo atè pafwa yo bay kout pik wi. Kisa? Yo konn bay kout pik, yo ka menm arive fè w kout frenn menm. Monchè, pa di dekouraje w ap dekouraje m non men jan m wè a la m gentan krent kò m la papa. Chè wè ti grenn sa? Wè, wè, wè. Ti grenn sa. Ooh! M ap fè l vini wi men m pè. Leli sa bon wi frè. M pè fè l vin jwenn mwen. Sa k fè sa? Ay m pè kout pik, m pè kout frenn. Bon, se de medam kounye a papa, yo ka leve tout sa w genyen y ap ale avè yo. Tèt chaje men nan te a pyeje an men. Te a pyeje men. Men pa gen pwoblèm papa. W ap distrè w la men. M ap distrè m. Ann monte, ann monte anlè a non papa. Gen bèl ti fanm ki konn pase anlè a menm. Ann monte anlè a. Nou ka jwenn yon grenn. Wi. Enben, n ap fè lari a. Enben ok. Pa gen pwoblèm, n ap fè lari a. Ti travay la menm. Yo lakay la la. Ay Patrichel bèl. Oh! Atis. Sa k gen menm? Ou genlè sot travay menm. Genlè sot travay la. Bon, mesye, depi m wè. Ti atis, mesye. Ou poze. M wè nan lari la, kèk fanm nan sot tcheke, mesye. Monchè, wòl la n ap kontwole la, a. Fò nèg tcheke, nèg pa gen anyen, pa, se sou Facebook sèlman nèg ap tcheke. Se sa menm, mwen, mesye, m pa ka tèlman rete paske m gen madanm mwen la, fò m al madanm mwen sot travay, fò l fè ti machaj, tout bagay sa, mesye. Oh! Ou gen madanm nan vil la, la, ou pa janm di nou, ti atis. Ti Chèlbè, ou gen fanm nan la, m pa janm wè w avè l nan vil la, men ou pa janm, bon, nou konn nan ba a lòt bò a, gen anpil nèg k ap mennen fanm yo vin bwè krèm, bagay, men. Bon, m toujou wè w nan makèt la pou kò w ap fè bagay, men. Yo, m frajil, papa. Madanm mwen, m pa tèlman kite l soti kon sa. Ou wè m al travay la, m fèmen l anndan kay zanmi, m pran kle m soti, m pa kite madanm mwen soti, papa. M pa nan soti ak fanm, papa. Paske, bon, yo. Ban m di w yon bagay. Si fanm nan te konn abitye soti al bwè ti krèm, bagay, fè ti vire kò l pou kò l menm. Zanmi, m pa konn doulè l non, zanmi. E mwen k konnen ki jan de moun mwen genyen lan menm tou, e mwen k ap jere l, m pa kite madanm mwen soti, papa. M pa nan soti ak madanm mwen pou al, pou je gason al tonbe sou li, frè. Pou je moun al tonbe sou li, m pa dakò. Ban m di w yon bagay. Bon, sa w pral di m ankò la? W al nan makèt pou kò w. Pou kò m, tout bagay mwen m fè l pou kò m, zanmi. M soti pou kò m. Menm krèm m al bwè pou kò m al bwè krèm. Si m gen pou krèm m ap pote, m ap pote l pou li. Ou gentan gen madanm ou papa, nou menm nou tcheke n ap tcheke. Madanm mwen m pral jwenn la. Depi tann dat nou la, nou pa janm jwenn youn. Al sou Facebook. Al sou Facebook tande mesye. Enben ok frè m. Bon bagay. Pa gen pwoblèm gran frè. On patnè k ap vini ap di m sa men. Oh atis, sa k ap fèt la? Sa k fèt la baz? Wè lè sou bras. Mwen sou bras m ye la. Aye sa m fè kounye a m achte mwen vann gon Chinese la m gentan pase Chinese la. Chinese menm. M gon tank gaz m gentan ba. Chinese la t ap byen bon pou ou la. Mwen m tande w di w ap Bon chè m gen pwoblèm Chinese la. Sa bon pou ou menm granmoun. Ban mwen, ban mwen gason m. Ban mwen. Wi mesye, sa ap bon pou ou wi. M ta achte blan an wi men, men m pa gen fanm. Gade pou wè, nwa a pap bon pou ou. Blan an m pa gen fanm. Se pa gen fanm monchè. Nèg pa gen fanm tou menn. Blan, blan e bagay nèg ki gen fanm menn. Nwa a pap bon pou ou. Nwa. Nan kisa m pran la? E pa m rive anndan an, m pa wè fanm nan, m pa wè tank gaz mwen, m pa wè pantalon, m pa wè anyen ditou, menm ti tchalis m fèk achte m pa wè tchalis lan. Ban m pran lari mesye. Sa bon blan men, blan, blan pa bon mwen m pa gen fanm. Non misye pa gen madanm monchè. Ay bay nèg ki gen madanm monchè, ay bay nèg ki gen madanm bay blan sa menm. Monchè, m pa rayi sa vre non men. Lè ka twòp. Mesye, mesye, mesye. Sa misye gen? Sa w gen menm? Sa w gen? Mesye m cho, mesye m mele, mesye. Ou cho. Mesye ban m di w. M rive lakay la, m bay madanm mwen. M te gon tank gaz, m ba l tank gaz la. M te fèk achte yon tchalis, m bay tchalis la, menm pantalon m gen, mesye, m bay pantalon. Vòlè pa ye sou ou? Sa ap bon pou misye wi. Sa ap bon. Ti nwa sa ap bon pou ou menm, gade. Mesye, pa di m konsa, mesye. Gade sa pou wè, sa ap bon pou ou. Gade yon kout frenn, mesye. Kout frenn? Gade yon kout frenn. Enben, pi fanm nan te vwa koupe djet la. Gade yon kout frenn. Gade yon kout frenn.